Nou retounen ankò avèk yon lòt videyo. Nou pral pale de P twonpe. Kote nan videyo a n ap prezante w Mak Dòfen ki pral ba w plis esplikasyon sou P twonpe, kòman w kapab vin fè kòb avèk P twonpe. Sof mwen ap bezwen, w ap bezwen telefòn ou, imèl ou, epi lè w tande sa, w ap ka fè kòb avèk P twonpe. Pa bliye, abòne ak chanèl la, chak fwa gen yon nouvo, yon videyo ki enpòtan n ap pote l pou ou menm. Abòne e pataje l. Epi tou, si w te renmen travay k ap fèt la, kite yon kòmantè pou nou menm. N ap kite nimewo telefòn nou nan videyo a, w ap ka ekri nou sou WhatsApp, e w ap ka rele nou tou si w bezwen plis enfòmasyon sou P twonpe. Pa bliye, se te frè w, zanmi w Pascal Jeffrey toujou chanèl pa w la, ou lakay ou, pataje l pou nou menm, abòne pou nou pou nou kapab rive. Epi tou n ap kite swiv videyo a avèk Mak Dòfen k ap ba w plis esplikasyon sou P twonpe, kòman w kapab vin yon envestisè, w kab travay avèk tèt ou, avèk sof telefòn ou w ka fè kòb ou met nan pòch ou. Mèsi, avèk nou, Mak Dòfen. Yon gran bonjou, yon gran bonswa, sa pral depan de ki jou ou pral tande videyo sa, m sur e sèten, epi ou pral tande videyo sa jodi a la menm. Jodi a la, nou, e m kapab di 19 janvye 2021, sa vle di ke nou konn sa li a, se lidè Dodo Kavò, ki toujou ap prezante w biznis konpayi P twonpe. Enben zanmi m, maten an la nou pral fè retrè. Donk nou toujou fè retrè pou nou montre w se non fason de tèl sòt ke ou menm nou konnen w Sentoma nou ye, Ayisyen nou pa janm kwè an reyalite nan biznis pafwa entènèt. Sa ki kwè a li minim. Donk nou gen kòb pou nou ka envesti pou nou te ka fè plis lajan. Men malerezman non sèlman nou pa kwè men nou pa chèche, nou pa poze kesyon. Donk chak fwa m fè videyo sa yo, li enpòtan m panse ou menm ki wè videyo sa pou ta ekri m, pou ta rele m ban m yon mesaj sou Messenger, oubyen ekri m sou WhatsApp mwen sou nimewo sa ki se plis 56 9 34 87 72 02 pou ta mande m kisa k pe twonpe la. Paske la gen yon avantaj, gen yon opòtinite, gen yon van k ap soufle. Enben ou pa janm ekri m, ou gade plizyè videyo m, ou pa janm ekri m. Enben fwa sa a m swete w ekri m, m swete w rele m pou mande m kisa an reyalite ki pe twonpe la zanmi. Aktyèlman la m pral fè yon retrè, nou pap rete pou videyo a pa twò long, m pral fè yon retrè, wa rele m si w santi ke se nesesè, ou menm kèlkeswa peyi ke w ye sou latè, ou ka nan Petronpay. Vwala m pral nan ofisin mwen, ki se ofisin Petronpay mwen nan telefòn mwen, se la m fè tout bagay mwen, m pral retire lajan, donk ann ale ansanm avè m pou n al wè e fè retrè sa ansanm avè m. Nan moman m ap pale avè w la la, mwen genyen 2450 dola, sa se kòb e m kapab di e 4, e 3 a 4 jou, donk ke m gen la a. Donk e mwen pral ouvè paj la. Vwala, mwen sou paj la la, mwen gen 2450 dola. E si w gade la, sa se kòb ke nou gen deja reyalize, e 1368, 5449, 22300 dola ameriken, eksetera. Sa se kòb ke nou deja reyalize nan konpayi Petronpay. Donk ou menm tou ka reyalize l. Donk kisa w ap tann? Kisa w ap tann zanmi m? Tcheke nou pou nou ba w e tout detay pou antre. Rapidman m pral fè retrè a. Mwen prale nan finansye epi m ap klike sou retrè zanmi m. M ap klike sou retrè epi sa w tande a la pou nou retire lajan rapid. M ap di ke fè un nouveau retrait. Ebyen rapidman m ap klike sou fè un nouveau retrait. Ebyen zanmi m, si w gade la m pral antre kantite a, m ap mete kantite a ki se 2450 dola, men ni, men valè lan, men kantite ke m genyen an, men ni, minimòm kòb ke m ka retire nan konpayi sa se 25 dola e a lenfini. Donk m pral retire 2450 dola, si w gade la, mwen di faire maintenant, donk mwen pral fè retrè m la, si w gade la, ansanm avè m, swiv avè m, donk e c'est déjà fait, donk mwen deja fè retrè an, tout bagay fini, m deja fè retrè m, kounya la, m pral sèlman ale nan email mwen. Pa bliye se yon konpayi ki gen anpil sekirite, donk e fòk m al verifye, pou m al konfime, pou m di ke wi se mwen k ap fè retrè sa a. Sinon, kòb la p ap vin jwenn mwen, paske se kapab moun k ap pirate m. Donk li enpòtan pou m al verifye èske se mwen k ap fè retrè a dabò. Enben la a, m pral tann mesaj Petronpay la. Men ni, li gentan la a, men ni, vwala. Ann gade ansanm avè mwen. Donk mesaj la gentan la, li di m wi. Confirmation of a Petronpay, sa vle di ke konfimasyon retrè PetronPay ke m mande a. Ebyen rapidman, m pral konfime retrè a la, epi pou rapid pou kòb mwen gentan vini sou account mwen. Si w gade la, yo di, vous avez demandé un retrait de votre compte, cliquez sur le bouton ci-dessous pour confirmer qu'il était votre responsabilité. Si se pa t mwen ki t ap fè retrè a, m t ap anile l. Kòm se mwen k ap fè l, mwen klike sou lyen sa a, l ap voye m nan paj la otomatikman. Lè sa a, yo wè ke se mwen k ap fè retrè a, ebyen yo bay lese pase retrè m nan la a nan 2, 3, 4, 5, 10 minit, kòb mwen gentan vini sou account mwen. Di m ki konpayi k fè l konsa, di m kòman bagay yo ye nan konpayi ou ye a. Ebyen zanmi m, rejwenn mwen kounye a pou antre nan konpayi sa ki se konpayi PetronPay. Mesdames et messieurs, on se revoit pour un prochain numéro. Voilà, bye bye, ke Bondye gade nou. Ici le leader Dodo.